Ou mèt ban mwen. Danje pou Brezil. M p ap ka prete w ankò. Oh! Fuck! Ou touye m wi! Monchè malpougra, m pa vle al nan kont avè w. M pa vle al nan kont avè w, e sa k fè m p ap ka prete w li. Kòman kont la? Se te yon reyèl plezi pou n te ansanm, pou n te fonksyone ansanm. Kòkòlèt! Sa w fè m la kòkòlèt? Ok, m ap pase yon kondisyon avè w. M lwe w li pou dezèdtan. Pou dezèdtan, m ap lwe w li. Pa gen tan adisyonèl. W ap ban m 7 dola pou sa, kenbe. Ok. Kèt! Ban m 14 goud. Kèt! Epi si w vle, m ap ba w tenis lan. Oh, m pa ta ka ale a sa nan pye, avèk ti tonm sa nan pye m nan tou non. Sa w di, sa w di? Ou dakò w ap peye yo? Alèz. M pral pran tenis lan pou ou. Kèt! Pou 7 dola. Enben kòmanse vide kòb sou mwen non. A m ap ba ou wi. Djele! Wi, Kazèk. Gade. Byen jwenn, byen kontre. Poukisa? Depi avan yè m ap chèche w. Poukisa byen jwenn, byen kontre a? Poukisa? Djelere, tout ti medam nan zòn nan, y ap pote m plent pou ou, tout ti mesye yo, y ap pote m plent pou ou, yo di se pwoblèm sèlman w ap bay. Yo di w pwoblèm, yo pa di w solisyon yo. Djelere, m pa bezwen konnen mwen menm. Men non, lè yon moun ap pote w plent nan yon biwo leta, anba yon kazèk, fò l di men pwoblèm yo, men solisyon yo. Paske pwoblèm pa konn mache san solisyon. Solisyon toujou mache ak pwoblèm. Se pou sèt rezon, j'ai fait beaucoup d'efforts. Djelere, ret nan wòl ou. Djelere ret nan wòl ou ok mwen menm menm moun fou m arete. Sa medam yo di w? Menm moun fou m arete. Bon kisa medam yo di w? Si se arete pou m arete w pou m fout ou nan gadavi oubyen m fout m pran m fout ou m al fout ou nan yon sikatri. Tann lè m ap yo bare m avèk bèf, avèk kabrit. Mouche fèmen dyòl ou. Ok. Avèk kochon. Ok. Wa arete. Djelere, djelere. Mwen te nan kraze m ke m konnen Bondye bon kazèk tande tou. Djelere. Depi m konnen m pa m pa konnen bagay moun bò isit. Je suis un kazèk. J'ai été élu au suffrage universel constitutionnel à Aba. C'était le peuple qui m'avait voté en masse. Ok? Une fois être l'État, il faut essayer de s'écarter de la sensibilité du cœur à la main. Kòmanse vide kòb sou mwen. Vide kòb sou mwen. Ha! Gade limouzin! Gade dènye modèl! Gade limouzin! Sa poko janm mete. Sa poko janm mete. Gade limouzin! Ou konnen e mwen k ap bay fò m moute tèt mwen. M p ap ba w chachè non, a nan men w pral avè l. Pou tout moun wè sot lwe rad nan men m. Kòk. Yeah. Pou tout moun wè sot vide kòb sou mwen. Bib la di w sa w bay a men goch, men dwat pa bezwen konnen. Non, jiskaprezan e pa Bib la m bay li la, se malpougra m bay li. E lè w bay Bib la, ou pa bezwen nan bagay sa yo. Oh. Ok. Kòm sa pran kòb sa ban mwen la? Kenbe mwen w ap radote a. On peyi deja bagay deja ensekirite. M a mache avè si m gon de twa pyès m a mache avè l a viv vwa la menm. On peyi de ayi ou pa wa fè nouvèl. Ok. Malpougra. Malpougra. 65, 70, 75, 80, 85 goud kòm davans. Enben ok, men, Malpougra, sèlman, ale. Wi. Dezèdtan rive, m ap vin dechouke w wi. M p ap gen pwoblèm avè w. Anmen kòk! Ou pale twòp, ale. Anmen kòk! M fin lwe w yon rad, e sa w te bezwen vini pou w pran w ale. Anmen ok. Dimanch aprèmidi vè dezè ou di wi. Ben an pou met rad yo wi frè. Ah monchè, ah monchè. Epi pa mache fò. Ah wi oh. Pa bay bagay moun ki nan pye m. Pa mache fò pase sou tenis lan m fenk achte l. Ay ay. Figi vòlè a. Sinon, sinon, wè sinon la, se wap fè la, map, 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 map. Sa vle di sa w pa kraze ti zam mwen sou mwen la, m fout fizye w. Ebyen, son moun fou. Kazèk, an fò fizye m lan, ok, goodbye. Yon bagay m ap di w tou kazèk, si m pa vòlè bagay moun, tonnè kraze m! Nan yon grenn sentann pa gen moun ka fout fè m anmèd nan zòn nan. M pa fout vòlè bagay moun. M pa fout mare bagay moun ki pa pou mwen. J'ai fait effort de ma vie. Djelere. Et je continue jusqu'à maintenant effort dans mon vie. Djelere. Yes. Ou konnen, apre Jezi Kris. Ah, paske ou gen pouvwa nan moun do w. Apre Letènèl, ou konn kiyès ki wa a? Ou konn kiyès ki wa a? Se Leta. Afè grenn sentann w ap pale a la nan mouda w. Mwen tonnè kraze m ke m mande Bondye krache nan dyòl mwen pete fyèl mwen. Tande m tande chèf. Depi m pa vòlè moun pa ka fè m anmèd. Mwen mwen abitye. Djelere, èske w konnen si gen pou malfektè, se Leta ki malfektè? Ou konn sa? Se poutèt sa w fè sa w fè la? Èske w konn sa? Se pou rezon sa ki fè w ap reyaji avè m konsa la? Medam yo vin di w sa yo di w. Djelere m ap di w sa jodi a. Mesye yo vin di w sa yo di w. Leta tout bagay yo. Leta malfektè. Leta bandi. Leta vòlè. Leta jwe tout wòl yo. M di w sa jodi a tande. Mwen menm m s on kriminèl. M s on kriminèl. Djelere, ret nan wòl ou. Si se paran w pral pote plent pou ou, m ap pote plent pou ou. Ret nan wòl ou. Ret nan wòl ou. Mache sou kòd penal ou. Kòd penal ou a mache sou li. Mwen menm ke m mande Bondye. Djelere, Djelere, ret nan wòl ou. Depi moun fè m peye yon lajan enjistis anba biwo leta, gwo midi m mande w. Djelere, m konn sa m pral fè. M pral pote gran papa w plent pou ou. Pote plent. Ok. Paske, bon, paske ou gen paran, m pral pote plent pou ou. Pote plent. Epi mwen menm m ap di fanmi m yo tou, si e tchwe nou benyen tchwe m nan zòn nan. Anmwey! Kazèk avèk tchwe m nan zòn nan. Tonnè kraze m, m ap fout tchwe w menm. M ap fout tchwe w. Ou gen pouvwa, m gen pouvwa. Ok? M ap fout tchwe w, m ap fout tchwe w lè fini. Tout moun gen pouvwa. M ekri atik mwen. Ah, se tchwe m tchwe m, ou ekri atik ou? Wi, Djelere. Ey! Ey! Anmwey! La sosyete! Ok. Bon, Djelere, sa w genyen? Sa w genyen? Sa w genyen? Kazèk yo oubliye. Men tonnè boule m, sa a se yon moun fou. Ouh, mesye, lè w gen ti pye bwa nan lakou a, se sa nèt. Gad yon ti frechè. Solèy la limen tankou yon dife, mesye. Oh! Oh, gran sitwayen. Bèl papi. Kòman nou ye la? Kòman w ye menm? Ah, la e baz ou fè plizyè fwa m konn ap pase mò la. Bon, ou konnen. Ti pye bwa a, m ap pran lafrechè ladan l. Anpil fwa, anpil fwa menm. Ti gen de seri ti van fre. La e wout mwen, depi mwen al nan biznis la, m toujou pase. Wi, pase. Ya, m toujou la. Lakou a e lakou w. Ya, ya, m konnen. Lakou a e lakou w. Sa nou regle menm? Enben nou la. Monchè, m tande biznis la ap mache wi, bèl papi. Monchè, ou konnen, depi e bon bagay ou ye, ou konnen ou pa ka bloke. Wouch, men bèl papi, ou pase la, se bon djak fò w pase la. Paske ou pa ta ka pase konsa, konsa. Sa w gen la menm? Gon bagay k ap mennen nan site bò isit. Ou pa mande m kont. Non, monchè, m oblije tande w wi la. Men sitwayen zòn nan w ye. M pa ka kite w pran nan pyèj bò isi a. Wi. Lapolis tout anba lari a la ap mache chache moun wi. Tèt chaje, isi a. Bon konsèy, papa vòlè bò isi a. E nonm sa, li vòlè, l malfektè. Isi a, ye? Wi. Misye sèmante. Fò l poudre w. Fò l fout w pyès nan biznis. Mwen bèl papi orijinal mwen ye, nèg a di. Tout moun isi a e moun pa m, man. Se pa lòt nèg. Malpougra. On gran pèsonaj, yon sitwayen, ou konnen m gen anpil respè. Ou konnen m p ap fè manti. Sa k pase menm? Malpougra, Malpougra. Ok, ok, ok. Sitwayen Malpougra. Bon, ou konnen. Bon, pa di yon sitwayen. Nèg sa se vòlè Malpougra pou di. Misye vòlè yon jeneratris. Misye vòlè yon aparèy bay moun yo konn mete fè son mizik. Si ka kon sa yo konn ap fè. On kisa? On aparèy bay yo konn fè son mizik yo. Aparèy? Ping, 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 ping. Wi, aparèy, hein. Sa k pase menm? Bon, monchè si w ta wè misye al pran bagay mete nan plann kote w la. Bèl papi dezòmè, dezòmè, dezòmè pa pran bagay nan men nèg sa yo. Malpougra, wi. Lapolis nan tout kwen. Ou di misye pran yon aparèy avèk yon lòt bagay ankò? Li vòlè jeneratris. Li pran yon aparèy bay yo konn mete djak nan mouda yo ou djak epi son soti. Non, non, di aparèy. Oh, kote m ap jwenn yon moto la? Salut ma demoiselle chérie. Salut. E gad lè w kanpe la. Wi, m kanpe m ap tann yon moto, m pa vrèman wè kiyès non. Oh. Ou pa wè kiyès? Non. Se fiti mennaj ou wi. Fiti mennaj mwen? Wi. Jiska prezan de kisa w ap pale la? M pa konèt ou. Kòman m fè konnen w? E pa Chèlou ou rele? Wi men m rele Chèli men sa ka rive m gendwa pa rekonèt ou. Oh. Se kote w mwen vini la wi. Kote? Ou bliye ou te gen yon pwomès anvè m. Pwomès? Wi. Ou te di m ke le jou ke m chanje m, w ap reponn mwen. Se malpougra bon lafwa. Oh, malpougra. Eh wi. Oh, ou vin bèl, ou fre wi. Ah wi, gras a Dye, ou konnen, tout bagay se chòp wi k ap bay la. Ok. Chòp, chòpin. M renmen jan w abiye a, Ah wi. konsiltan. Ah wi, gras a Dye. Ou menm ou bèl tou, gras a Dye. Ou bèl tou, bon bagay. Bèl ti rad. Bon bagay, non nou fè pè. E poukisa ou te konn vini kote m jan w te konn vini an? Ah non, bon, e ou konnen pafwa tou m kiltive latè tou, e m kiltive latè, sa pral depan, e se lè ou konprann, alò ou konnen. Bagay yo mache avèk leta. Alò, lè pou m mete m o gadavou a, pou m vin devan kòmandan, epi m mete m o gadavou, ou se yon kòmandan m. E ou vrèman bèl, cheri. Mèsi. Alò, e m rete kwè kounye a nou nan pye verite a kounye a. Sa se kle. Sa se kle. Kle kisa? Machin mwen. Kle machin ou? E. Mwen se, mwen depi maten wi m ap veye w la. Epi, wè, bon menm lakay la m pa rantre pran anyen, m pa vle pou w pase sou mwen la, pou m pa gentan wè w, pou m di w kou a, pase lapolis ap nan kou a la. Menm grangou m grangou, menm manje m pa gentan manje. Gran sitwayen pè kolo ke w ye, se ou k vle bloke tèt ou. M garanti w, si w rive kote nan biznis lan, ou konnen w pa ka tounen lakay ou konsa, monchè. Monchè, sa w konn sa k ap pase m la pandansetan? Ou konnen depi maten m pa monte chòdyè lakay la, paske m ap veye w la. M te manje anndan, m te ka kwit manje. Paske m ap veye w, men m pa gentan kwit manje. Ou te vin kote m nan biznis lan, pè kolo, monchè. Sitwayen tankou w pa ka bloke. Si w te ban m yon 200 goud la, m t al achte yon manje la, m manje, li t ap bon pou mwen anpil paske m p ap gentan kwit manje, bèl papi. Men nèg sa yo se veye yo byen avè yo, veye yo byen avè yo. Jòl la pa panse lè t ap mete w nan kòd. Monchè, w ap lage yon bagay nan men w vre, pè kolo, ou fè m sezi. Ou twò bon moun! Ou twò bon moun sou katye bò isit. Ou twò bon moun pou nèg ap vin vòlè bagay, se nan biznis ou, se nan biznis ou, se nan y ap pran bagay pou mete. Sa se kle machin mwen. Egal la, yon frè mwen gen Claude bò a, e li voye l mwen. Egal la, machin nan poko vini non, li voye kle a avan, e òdè l ap òdè machin nan pou l voye l ban mwen. Pandan se tan di m se kle machin ou. A men e kle, bon, e kle machin mwen li ye cheri. Bon, e trè tou. A, ou wè lè bagay vin kanpe la tann motosiklèt, bagay fè ti vakabon, fè kò blanch, bagay non. Ok. Lòt semèn nan se sou do machin nan ou pral yo bon, sou do m wi cheri. Egal la ou konnen, e ou te fè m pwomès la. E ou wè jan de moun mwen ye. Ou sezi, ou etone. Wi, m etone vrèman. Ou pa t konn si e mwen non. Non, m pa t konn sa. A wè. E egal la, e sa fè m ap mete m tou piti piti devan w, swit swit. Egal la, Bondye di konsa, moun ki bese, ya va leve l. M ta vle w leve m devan w. Egal la, w te fè m pwomès. Oh. Wi, m te fè w pwomès la vrèman. A wè. M te pwomèt ou ke jodi an, m ap reponn. A wi. Men ou konnen. Ou lanmen toujou? Non. Men ou konnen apre sa, m gon bagay pou m esplike w. Enhen. A men, men m devan w cheri. Men m devan w. Le temps perdu ne se rattrape jamais. Men m pa konn si m ap ka kanpe, se nan lari m ap ka kanpe pou m di sa m ap di w lan. Cheri, bagay yo a la va vit yo fèt, tande cheri. Fè di sa w ap di a rapid, tande. Se tou di m ni wi bebe. Ok. Wi, se sa w wè m ap di w la. Monchè, pa gen pwoblèm. Yon bon moun tankou w, yon nèg tankou bèl papi, nèg pa gen dwa ap fè m, ap vin vòlè bagay pou al mete nan plan li. Jere 50 dola sa ou konnen. Sa di se pa sa m ta ba ou, ou konn ki yo ba ou ye menn. Paske m pa ta konn ta ba ou. Men m garanti w sa pa soufri menn. Ou toujou vle kote m nan biznis la, ou konnen m pa gen pwoblèm avè w menn. Ok? Wi. Men antoulèka, pa pale konsa nan katye bò isit. Non, Pè Kolo, ou granmoun ou yo di yon bagay. M ap fè pridans, m ap fè pridans, ou konprann? Èske ou pa wè misye pot aparèy ba w? Pase. Non, m ap fè pridans, m ap fè pridans. Ok, m ap fè pridans. Ok. Menm ti gason l lan. Ebyen, gran sitwayen. E, ban m di w. Menm ti gason, e, malpougra nan kenbe zam wi. Sa m ap kouri dèyè l pou di pou l al lekòl la. Sa k ap mache tòde konsa. Tout kote l ap mache tankou kana. Ou konnen mwen se yon Kayen. M te sot Okay epi m antre isi, m vin etidye. Ok, ti bèl timoun, ou la bay bèl moun vre. Bon bagay, bon bagay. Epi m t ap viv avèk yon kouzin mwen. Men ou konnen, lè w se jèn, ou p ap travay, ou pa gen yon komès nan men w, ou vin rive nan yon moman w ap rankontre dè difikilte ki kapab mete dlo nan je w, ki kapab fè w anvi dezespere avèk lavi an. Epi li vin arive mete m ap ban m move jan nan kay la, m pa konn sa pou m fè. Kòm se ou ki pral fiti mari m oubyen fiti mennaj mwen. Wi, wi, wi. Epi m jis mete sa devan w, m pa konn kòman w ap ka ede m nan sans sa. Egal la e sèl amèn sèlman k pa gen la wi. Pase m wè sa plis kon temwanyaj. Se yon temwanyaj dore sa rele. E kòman m pral ede w, bon ki nan ki kòman lè w ap pale m kòman m te ka ede w, kòman gon jan. Paske m pa gon kote pou m stab. A pa gen. M pa gon vi pou m viv vrèman vre paske m pa santi m alèz kote m ye a. Ou deja nan paradi a. Ou deja nan paradi a. Ou kwè sa? Ou deja nan paradi a. E gad la kòman w ye avèk etid la. Bon, ou konnen m te vin ap rankontre dè difikilte, m te vin fè yon kanpe, m pa ko kontinye avè l. Nan ki klas, pa egzanp?